Hey, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Doktè Norly Germain. Gen kèk moun ki kontakte m pou mande m si se vre k apati de premye oktòb 2023 a, kat de travay la ap valid pou 5 an olye de 2 zan. Bon, e sa pral depann nan ki kategori ou ye. Donk, dabò, fòk nou di, yon moun ki travèse fwontyè ki genyen yon I-94 nan men w ki pral ekspire, sètènman ou pa ka espere ke w ap kapab fè kat de travay pou 5 an. Donk, fòk ou te deja gen yon dosye ki an kou nan imigrasyon. Pa egzanp, si ou se yon aplikan azil ki genyen yon azil ki pending, w ap renouvle kat de travay ou, wi, nan ka sa ou kapab benefisye apati de premye oktòb, kat de travay, renouvèlman kat de travay pou 5 an sa. Si ou se yon moun ki gen azil ki te deja apwouve, men ki an atant pou resevwa rezidans ou, wi, ou kapab benefisye l. Men si w te travèse fwontyè avèk inikman yon I-94 ki valid pou 1 an, ebyen ou pa ka espere ke sou I-94 ki valid pou sèlman 1 an, ebyen ou kapab fè yon kat de travay pou 5 an. Sètènman, depandamman de kategori ou ye, w ap kontinye fè kat de travay oubyen pou 1 an, oubyen pou 2 zan, men se plis moun ki ap renouvle kat de travay pa rapò a kategori yo te an, espesyalman si w se yon aplikan azil, si w se yon moun ki te fè azil, azil la pending, yo poko pran yon desizyon, lè sa a, w ap kapab renouvle. Pa bliye renouvèlman kat de travay, sa pran anviwon 410 dola plis 85 dola pou fingerprint. M espere sa ede, pote nou byen, a la pwochèn.